Mwen va di lòt yo adye. Ma va di lòt yo adye, lè ma rive nan vil selès la. Ma va chante yon chan melanje ak zanj yo. Kote tristès pap antre. Ma va di lòt yo adye. Ma va di lòt yo adye, lè ma rive nan vil selès la. Ma va chante yon chan melanje ak zanj yo. Kote tristès pap antre. O ti pe a mon sali. Par ton grand sacrifice, ô Jésus, quelle merveille amour. Ô désormais pour ton saint et glorieux service, ton rachat ne se donne qu'en retour de ciel. Je viens à ton autel, Papa, au fond de volontaire, librement, je veux servir, moi, alléluia. Je ne veux désormais que ta gloire. What? On ne vivrait que par toi. E, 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 pitit, k ap pase a la, pitit, tann mwen la. Ban m di w yon pawòl mwen, pitit Elmita. Wè w nan kay isi a, se ladesant ou fè w p ap peye m lemwa, cheri. Oh, sa k fè w di m sa? Kòman w ap pale avè m la, madan Ja? Kòman m ap pale avè w la? Ban m di w, èske matlòt mwen w ye nan kay isi a? Oh, pou m ta matlòt ou lakay ou a madan Jak epi m ta ret lakay ou a madan Jak men gen pawòl ou pa di madan Jak, m pa matlòt ou. Ou pa matlòt mwen Elmita, kòman w fè depi m fè manje mezanmi, se ou fè nenpòt ki jou la Elmita. M ap jete manje chak maten pitit. Chak manje m retire pou ou nan kay la la pitit, ou pa menm santi l sou tab la. Antoulèka madan Jak m pa t konnen non, dayè ou pa janm di m. Ou pa konnen Elmita, konbyen moun ki manje nan bòl plastik isi a, e pa pou ou m toujou kite manje? Antoulèka madan Jak m pa t konnen paske an reyalite m konnen w te konn kite yon ti manje nan bòl plastik yo pou mwen men fwa. Elmita, piga lapli dimanch pou yo pran m lendi pa grato non. Kounya Elmita w stil rizèz la toujou, pandye dyòl ou si w konn se kolèt boyo k ap kole boyo nan pye machann mabi k ap mache agoch adwat jeleke w mabi! Jesus! Sa, se pa paske m ap fè adesant lakay ou w ap imilye m konsa non a machwè de pa moun. Epi avadra nan gran chemen, ban m di w yon pawòl Elmita, wè douch mwen w sal la Elmita, lè w t rantre anndan lakay mwen w te janm anndan lakay mwen tifi, Ou pa vin met anndan lakay mwen si w konn se pak kochon kote w abitye viv tande Elmita. Si e pa sa Elmita w ap fout ou deyò w ap banm kay mwen. Ou parèt lakay mwen ou pa wè kilòt koke nan douch. Ou vin ou koke kilòt nan douch. Lè savon m fini Elmita ou pa p achte savon ranplase. Elmita m ba nou langyèt avè w Elmita. Antoulèka, se kou pa m jounen jodi a paske Bouki te nan prizon pou 1 an 1 jou, 1 an te rive l te tiye tèt li. M pap Bouki. Mwen tap gad Bouki a la salòp. Li te gen nen wi, li te konn poukisa li tap bay drive l nan Sendomeng wi, vye mayo nwa rabi nan klowòks. E sa m konnen, e pa ou menm sa, papye ijyenik nan poubèl fatra nan latrin kay salòp. Ah Elmita, pff, m pete sou ou salòp. Ou twò piti m ta vin banm repons tande, Aliline malkwit nan bwat chany premye avril. Antoulèka, e lavi cheri, e ladesant m ap fè lakay ou, on lè m a sòti. Mesaj pou tout moun fanatik madan jak yo mezanmi al follow m nan youtube mèsi.